Sa pa di peyi anyen. Gon gwoup machann, fòk yo bay pitit yo manje, fòk yo pran swen fanmi yo. Yo di yo pa ka rete, nèg yo bare Maryani, yo pran chaloup, yo pran vwalye bwa fouye, yo pase sou lanmè. Yo moute lanmè, y al tiye moun yo. Menm kò yo pa jwenn. Prè de 20 moun, prè de 20 moun machann Madan Sara asasinen. Sa pa di anyen. Sa pa di kominote entènasyonal la anyen. Sa k ap pase Savyen, sa k ap pase Kanaran, sa k ap pase Vilaj de Dye, sa k ap pase Tòsèl. Moun Pènye, moun Pènye, moun Tòsèl. Jodi a, al nan lekòl nasyonal sou wout frè a n ap voye yo. Moute plas Bwaye Petyonvil la. Kòmsi sa poko motive peyi a pou peyi a kanpe. Ebyen, nou di, lapolis nasyonal. Mèkredi nou fon manifestasyon, nou di manifestasyon pasifik. Se sa lalwa ban nou fè. Nou gen dwa. Vladimir Paraiso, Palè Nasyonal, ki bezwen pòs Frantz Elbé, se li k bay Ronald, Ronald, polisye Ronald, Idmo, m pa konn se nan Idmo Simo li ye. Tout moun konnen l. Tout moun konnen Ronald. Ronald se Rose Bonjean k ap pale avè w. Mwen Ronald. M pa gen anyen avè w, ou atake m, ou vin kraze manifestasyon. Ou tire gaz a distans sou mwen. Ronald, si w pèsiste, m ap fout ou lwil masketi nan mouda w, w ap tiye tèt ou a midi sonan. Si Ronald pa rete, m di fanmi Ronald sa. M voye mesaj, m voye mesaj, se mwen ki voye mesaj sa bay Ronald, polisye. Ronald se li ki responsab operasyon lansman pou mache bay gaz, kraze manifestasyon. Pran lajan pou 5000 goud pou kraze manifestasyon. An prezans kominote nasyonal, an prezans la kominote nasyonal entènasyonal. Si Ronald pèsiste, se mwen k ap fè Ronald rete. Si Ronald pèsiste, se Rose Bonjean k ap fè Ronald rete. Se lapriyè nou konn lapriyè, n ap moute nan mòn, n al mete yon lwil masketi 7 jou nan mouda Ronald pou n wè si Ronald gen grenn nan mouda l. Pou n wè si Ronald ka goumen a lwil masketi. E se sa m di Ronald. M di l pou pitit ou, m vle madanm ou tande Ronald. M vle fanmi w tande. E lè m ap met lwil la, m ap mete l pou ou ak tout fanmi w. M ap fout lwil la tout fanmi w. E Ronald menn ankèt pou konn ki moun ki Rose Bonjean. M pa janm nan betiz a vakabon. Ou atake m, m pa p lonje men sou ou. Men kanta priye, m ap fout ou de jenou m jiskaske Grann Sentàn charitab ban m repons. Ronald m pale w, djòb sa si w pa kite l mwen k ap fè w kite l. Ebyen, n ap fini pou nou di, moun k ap goumen avèk nou yo, ou pa pou kont ou. Ou pa sèl. Nèg k ap atake nou yo, nou gen pou n vanje yo. Nou p ap di sa ki mouri zafè a yo, men sa ki va mouri, n ap vanje yo. E nou vle yo konnen, e pa san rezon. Mwen pa janm mache se sa. M respekte tout moun, men m pa pè pèsonn moun. Nou respekte tout moun, men nou pa pè pèsonn moun. E se pou sa, nou di randevou a kase. Dèlma 30, lendi maten, 10 è nan maten, Dèlma 30, youn di lòt, youn pase pran lòt. Manifestasyon an, se yon manifestasyon avèk fèmte, yon manifestasyon avèk kolè, yon manifestasyon se pa de men vid, yon manifestasyon gason pa kanpe, yon manifestasyon grenn nan mouda, yon manifestasyon grenn nan mouda, yon manifestasyon grenn nan mouda. Sa vle di lendi, madi, mèkredi, nou anonse manifestasyon pasifik, men yon manifestasyon grenn nan mouda, yon manifestasyon grenn nan mouda, yon manifestasyon gason pa kanpe, nou p ap kouri pou lapolis, yon manifestasyon nou p ap kouri pou lapolis, yon manifestasyon mache pran Ariel, yon manifestasyon moun ki atake nou aji sou yo, yon manifestasyon pasifik, yon manifestasyon pa rete bwa kwaze. Nou pa anonse mach, nou pa anonse kwazad, nou pa anonse fidèl legliz, sa nou anonse manifestasyon grenn nan mouda, yon manifestasyon grenn nan mouda pou n dechouke Ariel.